Sa k pou di w se pa t yon zanmi w tou? Pitit, m pa kwè sa. Ou pa kwè? M pa kwè. M pa fè l konfyans. M boude, boude. M konnen w pa fè l konfyans, men e zanmi m li ye, m pa ka pa fè l konfyans, anplis tou m pa konnen tou li nan mal bagay tou. M pa kwè l ap fè m bagay sa pou jan m wè l enkyè pou mwen tou. Kounye a l te di m pa di Babou si m te soti, mwen menm tou m pa di l sa, epi tou sa l touye m nan l te fè foto m, epi tou Babou mande m kiyès, sa m t ap fè la? Li wè foto m epi tou m ap plede m ap di e pa mwen menm. Kounye a sa vin rete a. Ou pa konn bay manti non. Non, men zanmi m nan te di m pou m pa di l. Tout bagay zanmi w lan di w fè pou w fè? Men li te di m sa, non plis tou Babo pa t konn si m te soti, e sa k fè m te tou pa di l sa, men foto a yo tou voye ba li a, m ap plede ankò ki yon pwoblèm la. Kòman nou ye? Anfòm, anfòm bòs la, anfòm. Nou konn poukisa nou la? Ou pral di m bòs la. Jodi a sa fè konbyen fwa nou reyini la? Sa fè 3 fwa bòs la. Sa fè 3 fwa. Pale la. Ou sur se pastè el ki fè sa? Non m pa kwè, e pa li menm tou. Non plis tou lè n t ap pale a tou m pa t wè lòt moun sou plas lan. Non plis tou l parèt nan foto a. Menm mwen m te ka moute plan sa konsa. Ou pa sur se yon plan? M pa kwè. Bon l t ap repouse ti gason an e mwen ki t ap di l pou l pa pale avèk ti gason an mal konsa. Non plis tou e mezi mwen menm avè l, annapre, m wè ti gason ap kouri, l ap li pote kas, lè m gade m wè e kas lan apre sa. Men sa k pi rèd lan ankò pitit, li vin rankontre m nan chanm avèk Mesye a men pa anyen non. M t al pale avè l paske lè m nan chanm zanmi m nan, m te mande l pou rann mwen sèvis lan. E mwen menm ki te di l pou. Jan Babou fè m di sa. Jan Babou fè konnen. M pa konnen, m pa konnen. Paske m, bon menm mwen m pa t konn kay, m pa t konn kay zanmi m nan. E pou poutèt sa mwen menm m pa konn kijan bagay sa w ap fè ap pase a. Sa k fè m te rele ti gason an, m te gentan santi t ap gon bagay k ap pase tou wi paske m pa t anvi al nan chanm avèk ti gason an pou si Babou ta yo ta vin fè foto m avèk Babou ankò. Pale ansanm avè l. Men sa Men sa pa t nan tèt mwen. Epi tou lè m vin ap pale avè l m t ap pale pou tèt lè l te rele m nan l te di m 2 a kounya m pa konnen lè m gade m wè Babou ateri sou mwen m di. M pa dakò marye w al gwo zye pou li non. Kisa? Non m pa renmen ti gason an non. M marye. Men ok. Kòman m ta fè renmen ti gason an? M pral pale ak Depi tann dat sa m a Babo non plis tou m ret kwè m nan laj kounya e avèk fiti m Ok ma chè m kwè w m kwè w. M pral pale ak Babou pou m pale ansanm avè l. M pa kwè Babou ap tande w non. Se mwen k pral pale ansanm avè l. Li konnen m zanmi w depi lontan. Lè m pale avè l l ap tande m. Ou pa bezwen ale. Ou pa bezwen al pale ak Babou. Lè m pale avè l l ap tande m pase Si Babo pa ka tande m mwen menm, e ou menm? M pa kwè l ap tande w, e ou menm? Ou pa gen kòb pou al okenn kote. Se Babou ki mari w, se li ki mèt ou. Fòk ou retounen nan kay la. Pandan, si pandan m lakay ou an tou, m ka al chache kèk ti travay pou m wè si gen kèk kote k ap pran m pou m al travay, pou m ka anfen mwen yon kay m rete. Gen travay ki pa fasil la wi. Ebyen, nenpòt sa m ka fè a ki ka ban m yon ti monnen, m ap fè l. Ok. M ap fè l. Ebyen ok jodia la nou rive nan bout la la anndan vant bèf la poum prezante nou tout bagay. Men aparèy la. Bout bagay. Bon poud. Gen bagay bòs la. Bagay Kolonbi a. Sa bon wi bòs la, e bon bagay la li ye bòs la. M pa janm nan fè bagay ki pa bon. Tout bagay mwen toujou orijinal. E pou sa tou mwen menm m pa nan tenten devan afè m. Nenpòt erè ki pase, nèg pa jwe a dil mwen. Kòm ou di m poko bezwen ale, m pral soti m pral nan yon bagay m ap kite w la. Pa kriye non. M konn defwa w di m mm. M pap kriye depi m di w sa. Epi manje. M wè depi yè w vin la w pa manje. Gen manje nan men pè la tande. M ap manje wi. E m ap vini. Ebyen ok. Fè pridan wi. Dakò cheri. Ebyen ok. Kòm sista al travay, m pap fè anyen la. Dat m pa tande frè m nan. Ban m rele l. Li pa janm rele m tou non. Gad yon frè m gen Jezi. Li ka fè m malonèt, yon moun konsa l ye. Alo? Alo? Bonswa, kòman w ye cheri? M pa pli mal non. Oh, konsa w lage m? Pa fòt mwen non, ou konnen akoz de kowonaviris la, m pa soti souvan, e sa k fè nou pa rete. Oh, bon sa w bliye m wi. Non, m pa bliye w non boo, bon konnen m fò w toujou renmen w, fò w toujou la pou ou. Oh, ou pa janm ekri m ni rele m. Si m pa t rele w la, genlè ou pa t ap janm rele m non. Tèlman ou pa ap rele m, ou pa konn sa, ou pa konn sa k ap pase m, tèlman ou pa ap rele m. Aprè sa, sa w regle menm? Ah, ou konnen bby. Mwen t ap viv ak kè sote, aprè sa m fò, mwen e pou ou, kòman marye? Mari, ou pa t menm bezwen site bagay sa menm, paske pou kounya m pa gen mari. Bon, m te m konnen w marye bby, m te vin nan maryaj ou tou, men m pa kwè ke si gen yon pwoblèm kounya paske fò m ta okouran. Oh, bon w pa p rele m, kijan w ka fè konn si m gen mari ak si m pa gen kounya? Tèt chaje. Nan men w gon pwoblèm? Oh, pwoblèm mwen anpil wi freo. M pa konn kilè m te ka wè pou m ta esplike w paske esplike w nan telefòn nan se yon bagay ki sans. Fò nou ta wè. An palan de sa, m pa kay Babou a non paske li mete m deyò. Kounye a kay yon zanmi m m ap viv la. Misye pa t konn nan lari, kòman l fè poze l li mete w nan lari? M wè tout machandiz yo. M prè pou m ba w tout kout volan w vle. Kote w voye m la. Rèd! Ebyen m ap tou anonse nou. Men lòt machandiz yo. Pral gen bagay wi. Bay malè. Se vre bòs la, gen bagay vre. Men se nou 2 bòs la, nou merite yon lòt moun pami nou bòs la. Ee tann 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 tann. Sa w ouvè bouch ou di la? Yon bèl bagay, m te sispèk twòp. Ouf, kè m fè m mal pou li wi. Ki zanmi, zanmi ou te nan diskisyon, ou te nan diskisyon avèl? Kounya sa l di w? Mari l mete l deyò. Li wè kote pou l ale, e se lè la sa t ap mare l. Lè la sa t pou mari a ou di l mete l deyò? Wi, li mete l deyò. Li te fè foto avèk lòt gason, l voye l bay mari l, yon pitit gagòt. Anfen. Bon bagay. Ou wè mari w nan met lakay ou? Wi, beb, se zanmi m ye, m te achte atè nan lari a. Ou pale a mari a? M pral pale ansanm avè l, m pral fè. Men, m panse, avan w te pran manzè, w te sipoze pale a mari l paske nou pa marye. Deyò a tou pèdi. Se ke lakay mwen l te pran m vre. Kounya e kay moun m ap dòmi, yon bagay m pa t janm konn fè. Pou m ap dòmi kay moun. Ah, bagay yo konplike freo. Ah men le pli souvan kounya jèn fi kounya yo pa fè wòl yo. Ou fè kèk bagay ki mal. Mwen menm, ou konnen m depi lontan freo, ou konn sa m ka fè a sa m pa ka fè. E sa m ta di tou, men ou konnen moun nan ka chanje a nenpòt kèl moman. M panse ke frè m. Ki mal. Pase pou nou si alèz anpil. Humm tèt chaje, e sa w panse? Epi m pa fè l anyen mal tou non mwen menm. M pa fè l anyen mal. Anben ok, lè m wè m ap chache aranje sa. Anben kilè m ap fè tout sakrifis pou nou wè. M panse ke. M ap esplike w li wi men pa al ekri l non ni rele l tou. Non m ap vin nan kay la m ap poze m pa konn anyen. An ebyen ok, kòm m pa menm kote avè l tou pa janm di l anyen. Anben ok, w ap di m ki bò nan lari a epitou ou kote kay zanmi w nan epitou m ap chache jwenn avè w pou nou ka ranje sa. Paske ou menm a pa ko marye, si nou gon bagay m panse ke fò nou ka ranje. Bagay sa difisil a ranje wi. Anben ok sista, m kontan tande w anpil cheri, m ap chache jwenn avè w pou nou ka ranje sa. Voye direksyon Mwen ok ebyen map fè sa kòm m tou gen nimewo tou m panse w pat gen menm nimewo a wi paske ou pa janm ekri m ni rele m m panse w bliye m tou. Telefòn nan menm pa ta vòlè yo banm sim nan. Yo pran brat nou an. Ebyen ok freo, m pral fè yon bagay la na pale plis. Ok cheri. M byen kontan tande w wi fè pridan, ou konn a bagay kowona sa. Anben ok, ou menm tou lè w pa ka pa pou fè byen. M pa pale avè moun konsa non. Ebyen ok tchao. Kisa w te di m premyè fwa ou te vin la? Bòs la, m te di w e mafya m ye. Men dil sa yo pa nan griyen dan bòs la. Fò n gen moun avè nou bòs la. Ebyen ok. M konprann sitiyasyon an. M ap wè kòman m ka jere sa. Sèlman, si yon moun marye, si w pa se yon madanm nan, menm si se zanmi w, m panse avan w te sipoze al kot mari w. M ap fè sa, beb, men m pa t ka kenbe madanm nan lari a tou, menm si nou pa t byen se vre, men lòt zanmi l la pa vle pran l. Bon, m pa santi m byen menm non. Se yon bagay k ap pran m anba kè m. M pa manje. Oh. Oh. Oh, sa k ap pran m la? M la pou kò m, m deja pa santi m byen. Fò m ta rele Style wi, pou m ta esplike l bagay sa paske m pa santi m byen menm. Bòs BKC, Nèg pa janm trayi m. Depi yon nèg ou ta gen entansyon trayi m, m ap gen yon sèl M. Wè M sa, li p ap ni marye, ni mawon. Mouri l ap ye. Nou tande m? Epi lè m pale avè nou, gade m nan zye. M ap pale avè nou, gade m nan zye. Epi moutre m ke nou sou sa. M pa nan bagay nèg. Bòs sa. Ok? Ou pa ben an dout de mwen, bòs. Bòs sa. M ap ba w sèvis ou vle. Kout volon w vle, kote w voye m la. Alèz. Bon sa nan vous autres deja eh. Ebyen mesye, men materyèl yo. Sa yo pou nou yo ye. M pa bezwen manyen ankò, m te deja di nou. Men bòs ou fin pale. Tout nèg chwazi pa nou. Map ba w sèvis jiskobou. Map tann sèvis nou. Sa bon wi bòs la. M pa janm bay moun bagay ki pa bon. Bon sa sèlman sa m di w la, m panse li klè ou te sipoze di Maria sa avan ou mete l lakay ou a. Se sa m panse, ou konn Maria te an kòlè, li te ka pa t tande jan m t ap pale a. Ok, kilè ou pote pensèt? Sa l fè sa mwen di nou la. Alò, ale pran la. Freo m la m pa janm wè l. M kwè e kote a l pa konnen m pa wè l menm non. Ban m tann toujou. La deja fè frèt deja. Lè l vin la pou m jwenn avè l. Paske pa dat li mennen m chita la m pa janm vin. Sista. Oh. M ap pale pou Bon dat sa ou di w ap vin kote m ou pa janm vini. Oh fòt mwen non ou konnen m pa gen machin ak vin gen. Oh. Ou gon mòd lè yo rele w toujou pase kay zanmi w anvan. M nan pale anpil sè m. Oh si m te gon bagay la. Pou n fè travay ban travay mwen ban mwen jan ke m bezwen l nan. Ou fin pale bòs sa pa Ok. pran plezi m ap ba w kout fòl ou vle. Bòs la pou zòt, nou gen bagay nan men nou epi tout bagay konkli. Alèz. Ok, ann pale pou n serye. Paske ou vrèman fè m sezi la lè w di m konsa w nan pwoblèm a papa w. Sa k pase menm? Si w te sezi, ou pa t ap fè m pran tout tan m chita sou Anben ok, bagay sa. padone fò w reponn e fò w menm monchè. Pale avè m. M toujou ap mete kepou devan dèyè w. Dakò, ann pale pou n serye. Wi. De kisa m te di w m t ap fin pale avè w ankò? Ou pa lakay ou pa pou m mete w deyò. Ah, ok. M panse m te kòmanse esplike w kèk bagay deja. Wi, m t ap di w, m pa kay baba w ankò. Gen yon bagay ki vin pase antre nou ki koz li vin mete m ande, li vin mete m deyò. Men sa m ap di w. E pandan m te soti, m te soti avèk yon zanmi m, men zanmi m nan te di konsa pou m pa di l si m soti. Pou w pa di kiyès? Pou m pa di mari m si m soti. Ou pa ka gen mari w pou w ap soti pou w pa di mari w? Nou konnen jodi a, nou rive nan jou pou di l al fèt la. Nou gentan konn tout bagay deja. 14 14. Jodi a e jou dil la. Ok? Eskize, tande non. Men ki kote dil la fèt? 14 14. 14 14, men èske nèg yo pa okouran de sa k pral fèt la? Non, m gentan ba yo kontwòl de perimèt la, li poko pa byen panike. Li te gentan. Ou fè nèg ki ap kontwole a fè w konfyans? Wè, m fè misye konfyans. Yo baz, ou konn kòman tout bagay ye baz. Depi w te gentan refere misye a la baz, tout bagay baz. Mwen m pap pase danje non frè m. Ou pa bezwen panike w. Depi w te gentan refere misye a, tout bagay sou kontwòl. Kòman sa se fèt? Non, ou konnen l al travay epi tou nou pa t al yon kote lwen. Pa gen sa cheri, ou sipoze di m imedyatman w ap soti, papi m pa lakay la non epi w fini. Bon ok, pale avè m. M konn di l sa wi men e jou sa m pa t di l sa kounya m te pliye kas mwen, kounya gon yon ti patnè, m menm pa tèlman rekonèt li fò di e premye fwa m wè l. Kounya li, m te bliye kas la, kounya l rele m, pandan m kanpe konsa, mezanmi m nan te kòmanse ap fè l malonèt. Kounya m di konsa, pou l pa fè l malonèt epi m te di konsa e kas la li, m te bliye a l ap ban mwen l. Kounya, sa pa fè anyen, m annik ale. Aprè sa, m wè Babo vini, l tou fache. Men te gen yon bagay ki te pase antre nou, li te al kote zanmi m nan pou l t al mande l eskiz. Kounya lè l antre m wè l vini tou fache. Kounya lè l mande m si m te soti, m di l non, m pa t soti. Kounya lè l wè foto m nan telefòn nan epitou m ap plede, m ap di konsa e pa mwen menm. M di m pa t soti, m ap plede tout sa l di m m plede. Kounya l vin fache epitou yo genlè fè tèt li tou, yo di l kèk bagay de mwen menm, vin koz li tèlman nève, li bon prèske leve men. Tann m di w sista, pale avè m klè. Ebyen, tankou jan m te di nou deja, jodi a nou rive nan fen. Nan fen an, e jodi a, gen anpil bagay ke nou pral fè, ou konprann? E men m te deja pwomèt nou ke m ap mete yon nèg avè nou, pou ba nou ranfò. E se yon nèg m kwè nan li, e se yon nèg m konnen ki bon nan bagay sa yo. E ke m pral prezante nou misye, ki rele San Chans. E m kwè lè misye vini l ap ba nou plis detay, byen ke m konn kisa misye peze. San Chans! Sa k gen la bòs la? Ou poze menn. Sa k ap fèt? Yo. Poze. Depi w ap pran kout kwochi avè m konsa w fè yon bagay ki grav, Babo p ap janm mete w deyò kote li soti. Sa k pase w menm? Sa k vin pase? Kounya m te pran yon randevou pou m te pale avèk ti patnè a paske. Ah bon? Bon bagay. E pa t yon bagay serye non paske pandan m t ap pale avèk Babo l te fache a, l te rele m sou telefòn, li te di m B. E pa m rive m pa di, men m pa t janm m zanmi men Se kote avè l, si w pa ta moun. M pa zanmi avè l non. Non, si w pa ta moun nan, ou pa ta ka, li pa ta ka ap rele w pou mande w si w rive. Bon m pa t menm ba l nimewo m, m pa konn kijan l fè konn gen nimewo m non paske m pa t ba li. Kounya la, gade yon zo kou. Kounya kote w ye kounya, Babo mete w deyò. An m kay yon zanmi m. Kounya w santi w alèz wi. Nou menm fanm lè nou, nou menm fanm lè nou gon bon malere nan men nou. Pou m alèz? Non. Ou alèz. Lè nou gon bon vye malere nan men nou, nou pa ba l enpòtans. Men, men m pa avèk mesye a vre. Kounya m pa konn kijan l fè konn. Bon menm mwen menm m pa t konn kay Staël. M al pale avèk ti gason pou m di konsa pou l pa t fè sa l te fè a ankò epi tou m wè Babo vin ateri sou mwen san m pa konnen an. Antouka sista, m vrèman pa apresye sa. Ou nan lari Babo pat konn nan lari e ou konnen m renmen frè m anpil e pa ou menm ki fè m rekonèt Babo men sa pase w nan lari ou nan lari nèt bro kòm ou rele m ou esplike m pwoblèm ou men m pa kwè Babo ap mete w deyò pou sa kòm ou gentan di m konsa ou soti ou soti ou pat di m o ti patnè rele w sou rive e ou gen tò. Men m pa avè l m pa avèk ti gason m non plis m pat ba l nimewo. Bon ok ke l ou vrè ou non ou pat avè l ou soti ou pa di m a ou sipoze di m a ou. Konsa. Ba ok. Konprann? Ya sèlman pa bliye prese biwo m. Ah ok, tout bagay sou kontwòl. Bagay ok ou menm? Bagay ok, bagay ok, pa bliye. Sa n ap fè kounya? Lage. Men bò sa, lage bò sa. Ok, bòs pa m. chak jou nan Babou pou m konfime avè l. E m pa kwè pou sa senpman Babou ap mete w deyò. Non plis tou mwen. Sista, chache aranje fwaye w, paske. Bon kijan m pral fè aranje l la? Bon l pa vle tande m, li mete m deyò. Li an kolè, li an kolè. M ap chache jwenn avè frè m pou m regle sa. Li tankou yon moun k ap fè tèt li, li pa pawòl mwen pa yon verite pou li. Anben ok. Mèsi dèske w rele m, mete m okouran de tout bagay. Men konsa tou m pral pale avè w. Men gon bagay m te bliye di w, m ansent, men pa konn si m ansent. Oubyen s ansent? Ou pa kwè sa pral gen pou li m te marye avè l? Ou nan kou nèg si w ap soti ak ti patnè kounye a w ansent. Ou panse Babou pral pran pitit sa a kè kontan? Kòm nèg sa yo pa konn pran kout pitit. Kòman w soti ak ti patnè a? M pa t soti avè l. Dakò sista, e sè m ou ye m pa ka vann ou. Men ou antò. M ap chache jwenn a misye pou m ba l kèk dyalòg pou m pa konn sa k ap fè mwen. Antouka, antouka sista m pa rete cheri m kontan wè w dakò? Ebyen ok, m pral ale la tou wi. Enben ok cheri, chache aranje sa epi tou tout bagay ap pran plas yo. Ebyen ok, m konnen w ap antre lakay ou kounya wi. Non lakay mwen m ap antre. E lakay ou? Ebyen ok cheri. Depi tan m te konnen w la, w te gentan korije? Antre non sista, ou konn fwa w renmen w anpil. Ebyen ok. M pa ka rete la non, fò m ale. M te byen kontan wè l wi. Menm ke reta l te ban mwen. Bòs la, èske w panse misye ka fè travay nou pral ba l fè a? Yo, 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 poze w frè. Ou konprann? Poze w. Ey, mesye, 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 nou pa bezwen, nou pa bezwen. Non, bòs la. Nou pa bezwen, nou pa bezwen goumen, mesye. Si w vin a yon moun la, fò n konnen l ka fè travay nou pral fè a. Paske bagay nou pral fè a, e pa griyen dan. E dan, dan sere. Wè mwen menm. Wè mwen menm. M pa janm regle afè m avèk yon nèg ke m pa, m konnen pa ka ban m ranfò. Epi m ap di w sa, gen bagay ki fèt prive. Apati de jodi a, kalme w. E mesye, m ap, tankou jan m te di nou an, se chans san chans. Bon m di nou mesye, non m se 100 chans. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di m pa bay kenn nèg chans pou pase sou mwen. E bòs la tou. Nou tande m? Lè fini tou mesye. E 100 m renmen. Kote k gen aksyon e la m ye. Nou konprann mwen? Avèk ou sa pa ka mache bòs la. E sa l ye. Kore m la big. Yeah. Oh bonswa madanm. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm wi e ou menm? Mwen pa ka di m byen non men pa mal tou. Sa w gen la? M pa tèlman santi m byen. Ki bò w sot la ou bèl konsa? Okenn kote non, ou konnen m ap vin kote w la, m pa ka sot deyò a nenpòt kijan. Deyò w ap soti sèlman? M sot kot frè m nan. Frè? M te gon frè? Li, ou tèlman pa pale m de li lontan m bliye l. Bon menm mwen tou m pa t tande l e avè Sa sot fè kote l? On bagay m sot esplike l wi. An pasan, m pran sant pafen Babou a sou wi. Oh! Ou te lakay la oubyen m pa konnen? Non, ou frekan anpil. Kòman sa? Ou fè m vin la pou ka derespektan m. Kòman fè ou pran sant pafen Babou sou mwen, w ap fè m depale? E fanm Babou m ye? Wi bòs la. Men bagay yo. Yeah. Mete yo nan valiz la mwen. Sa e bon an wi menm. Pa nan fake mwen menm. Sa e bon. Pa nan fake mwen menm. M pral moutre nèg yo sak sak biznis lan menm. On fwa, yon bagay konsa li ye. Sa menm, nou kat beton an pral pou nou. Ou konprann? Deja. Beton an pral pou nou. Deja. Yeah, ou konn sa m peze. M konn sa deja. Paske m abitye travay avè w. Pa bezwen pale. E m ap tou pwofite mete bagay nan men w. E ti mesye, nou konn prensip yo deja? Wi, bòs la. Nou konn tout bagay. Anyen m pa rate. Sans Chans. Bòs mwen. Sa pou ou. Epi atansyon. Ou pa bezwen di anpil. Atansyon. Ou wè jan m vann nan? E pa konsa m ap vin touche. Oh. M pa di sa, men m pran sant li, m konn sant pafen Babou. Mòl yo, se sèl Babou yo vann pafen? Ka petèt. Non, Jenny, m pa apresye sa non. Diskisyon sa, pitit. Ka petèt, ok. M twonpe de sa m di a. Epi eskize m si m fache. Ay, ok, poukisa, poukisa, sa w gen pou esplike m menm? E depi avan yè m te di w konsa m pa t santi m byen an, m te al lopital, yo di m konsa pou m fè yon tès. Lè m fè l, yo di m ansent. Tès kisa? Gwosès. Ou ansent? Ay fout! Danje pou Brezil! Pou kiyès? Oh! Ou wè kè m deja pa kontan w ap fè m ri. Pou kiyès? Konbyen nèg ou konnen m gen? A kiyès m te marye? Men, ou pa kay Babo ankò? Kon fè ansent, kon fè ansent pou Babo? M pa kay Babo, e si m te kay Babo pou m te ansent pou li? Ebyen, kiyès pou te ansent ou? Ebyen, se sa m di w, kijan w fè ansent? Ebyen, ka petèt m ansent lontan sa m pa t janm konnen. Ebyen, ou pa ansent pou Babo. Kòman m pa ansent pou Babo a? E pa Babo konn mari m, m pa ansent pou li a. Kòman w fè ansent pou Babo a? Bon, pa lakay li w ansent pou li. Wouyy. Men Jamie ap ri. Ou panse se yon bagay. Ok, a ki kè ou pral di Babo bagay konsa? Kòman a ki kè a? Ou panse Babo pral pran pitit sa? M ansent pou li, e non plis tou, menm kote m te al kay doktè a tou, ou ka ale tou, epi tou w a wè konbyen tan m genyen. M pa, e pa mwen ki ansent lan, dayè Babo pa nèg mwen. Men sèlman m di w kijan w pral fè di sa? E pa, lè m di sa, e pa tankou fache m fache non, se paske. Babo pa konnen e avè m li te marye? Tout bagay ok, tout bagay pase byen. Sa k pase? Anfòm wi bòs la. Atansyon! Atansyon! Lè m ap pale, ou pa gen dwa pou w ap pale nan zòrèy a lòt moun. Ou pran atansyon? Bòs la, m pa di w misye cho. M pa gen okenn atansyon non bòs la. Bon, pwochèn fwa w fè sa, menm fanmi w p ap gen nouvèl ou. Depi m di w fanmi w p ap gen nouvèl ou, ou konn sa sa sinifi? Ou konn mafya konn tout bagay bòs la. On fwa. Paske m wè nan moman sa yo la Babo trè difisil. M konnen l difisil. Babo bouskile m pou ou. Kounye a kòman w pral fè di l ou ansent pandan se tou pa lakay li? Anplis tou, m pa kwè m ap di Babo sa non. Paske Babo gentan mete m deyò. E pa di pou pa di sa, bon m di w. Pa, ou, ès, aprè mwen, kiyès ou di sa? M poko di moun sa non paske m fèk al fè bagay la. Men si w pa di pèsòn moun sa. Pa, menm Sarah k nan menm kay avè w, pa di l sa. Oh, kòman pou m pa di l sa? E pa zanmi m li ye? Pa di sa, se yon fason m ap chèche mwen menm, nenpòt jan sa ye pou m antre anba fal Babo pou m ka di sa. Non, w pa bezwen di Babo sa mwen. Non, fò m di sa. Oh, enben ki moun ki papa l? Kiyès ki papa l? Babo ki papa l, Babo te mete m deyò, li pa bezwen konn anyen de mwen menm. M ka okipe pitit mwen sèl. Enben ok, ou pa bezwen di pèsòn moun sa. Non, m p ap di sa. Men senpleman m p ap ka kenbe sekrè sa pou m pa di Sara sa paske Ok, kenbe, ok, fè l pou mwen, fè l pou mwen, ok? Fè l pou mwen pou m ka jere sa. Pou yon ti tan, men m ap santi sa jennen. Men, fò w ta pwomèt mwen pou ta di, pou pa ta di Babo sa paske m pa vle Babo konnen si m ansent. Enben fò w di Sara sa tou. Paske ou konnen depi w di sa, l pral di Babo sa. Non, m pa kwè, paske m di Babo pou l pa pale avèk. Paske m di Sara pou l pa pale a Babo. Enben ok. Enben ou mèt ale wi. Anplis m twouve sa trè dwòl. Ou ap di m pou kiyès m ansent. Ou konnen m nan vi li. E pa sa, se paske m konnen w pa lakay li, ou konnen m pa t ap pa etone. Oh, sa ka rive, dat m te avèk Babo, m pa t janm gen tout, m pa t janm. Enben se sa fè m di sa, ou pa t janm ansent. Sa te ka la. Ebyen, jodi a m resi, m resi konnen m ansent. Enben ale non, mèt ale wi. Mwen gon moun m ap ret tann la. E vre, ou toujou ap tann moun wi. Wi, ou mèt antre. Ou deja ansent. Ale al kouche. Yes, m poko bezwen kouche non paske gen kèk bagay m pral reflechi. Ebyen ok, m te byen kontan wè w wi. Fin pale wi, e kounye a li ye wi. Ebyen bòs la m devan wi. Non, non, non. Chofè a pran devan. Ok. Fin pale wi. Yo gen mache ti mesye menm. Kyèt mesye. Ansent. Kounye a tout tan nou pral gache la avèk pitit sa. Sa pa ka pase konsa. Pitit! Ok, Staël, reveye w, reveye w, chèche yon plan. Pitit pa ka vin fèt la. Kisa m nan fè la? anvi tiye l kounya. Fò l wè, fò l wè jan m ap viv a Babou, m pa anvi tiye l kounya. Men si se sa k gen, fò m fè l paske Fò m al fè may mwen travay wi. Sinon, m ap tiye l. Sinon, m ap tiye l. Swa m rache pitit sa nan vant li, oubyen l mouri ansanm avè l.